Li pa tèlman difisil pou rete konekte avèk kilti ayisyèn nan. Si ou vle, ou konprann, kilti ayisyèn nan, li vle fè w wont kèk fwa, men. Paske, ou wè se zen k ap fèt, ou tande bagay, bon, se bon, TikTok la, li menm, byen raje nèt. Se vye koze sèlman k ap fèt, monchè, si w se yon moun serye, ou gen dwa panse, oh yeah, oh, pa gen kilti ankò, tou sa. Men m pa ka panse konsa, paske m konnen kote m soti. M gen enpresyon, gen anpil moun tankou mwen menm ki pa vle lage. Men sa k deyò a la, oubyen sa ki sou TikTok la, monchè, e moun ap pale vye koze, ou tande, dèyè sa te deyò, sa gen videyo, bagay, ou konprann. Se byen malere. MS Podcast lan, 100% ayisyen, e 90% konpa nou tande lòt bò a, sa vle di nou rete soude.